Bienvenue sur Android Lander. Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snylander Philo, jan nou kapab rele mwen Wizlander sou afè twòp efò. Se toujou yon plezi pou mwen m pote pou nou de trik de telefòn nou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab fè yon best intro pou chanèl YouTube ou. Trè senp, trè fasil. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Avan tou, si ou nouvo sou chanèl la, rann nou yon ti sèvis silvouplè. Tape dwèt ou la pou kapab like videyo a, epi si ou nouvo sou chanèl la, tape dwèt ou kote k make s'abonner a, ou di mwen subscribe si telefòn ou an li an anglè. Epi aktive ti klòch la, mete l sou tout pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo. Epi desann jis anba nèt, w ap kite yon kòmantè pou nou ki kapab ankouraje nou. Konsa, n ap toujou lage bon videyo k ap itil ou. Mèsi. Ok guys, pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Pixel Flow. Se li menm n ap gade sou ekran telefòn nan la, Pixel Flow. Pou jwenn li, ou prale sou Play Store. Nan bar de rechèch lan, w ap ekri Pixel Flow, w ap jwenn li. Ou di mwen sa nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn link lan avèk tout lòt aplikasyon nou pral itilize a ki se KineMaster. Se de aplikasyon sa w ap bezwen pou ou fè intro sa. Pixel Flow, KineMaster. Al telechaje yo kounya. Ok. N ap ouvri Pixel Flow, lè w fin enstale l, l ap moute konsa. Sa se tout fòm intro ki genyen anndan ou kapab itilize pou fè travay pa w. Sa ki klete yo, yo mande se achte pou achte yo. Men w ap chèche genyen kèk lòt ki bèl ki pa klete, ou kapab itilize yo pou fè yon intro senp, yon intro fasil. N ap chwazi yon fòm pou nou moutre w. Si nou pran sa pa egzanp. Ok, epi n ap fè use. Nòmalman yo ba nou aksè pou nou itilize l. Ok, avan tou l ap ba w yon pakèt bagay, w ap tape dwèt ou sou ekran. Sèlman w ap tape dwèt ou konsa sou ekran, tape dwèt ou, tape dwèt ou pou tout nèt pase. Kote k make your name nan la, nou pral edite l, n ap ekri non chanèl nou an, ou di mwens non pwodiksyon nou an. Si se pou yon chanèl, m kapab mete Android Lander. Epi kote k make gaming nan, m kapab ekri swa prezant ou di mwens, bon, m pa konnen ki lòt mo w kapab itilize, men mwen m ap mete prezant. Ok. Nòmalman, la w kapab chanje koulè a. Ou kapab vin nan pati sa yo pou w chanje pozisyon tèks ou an. Ok. E nan tèks lan tou, kote k make Android Lander a, w ap mete Lander. Lander, ok. Kote k make Android Lander a, nou kapab desann la, ou kapab chanje koulè an tou. Ok, si n di n ap ba li wouj, pa egzanp. Epi, n al nan prezant lan, nou di n ap ba li yon ti koulè vè konsa. Ok, answit n ale nan pati ki ble a, ki ankadre an la, nou di n ap ba li vè, ou di mwens prèske jòn, an di prèske jòn. Ok, nòmalman kan nou fini, nou kapab swa play li pou nou wè kijan li ye, ou di mwens nou fè export. Si nou fè export, l ap pran yon bon ti tan pou li mache. Premyèman, n ap chwazi rezolisyon nou vle. Si se 720, 540, ou di mwens 1080p. N ap pran 720p, l ap pran yon ti tan pou li mache, ok. N ap poz videyo a, n ap tounen apre li fin mache. Avan tou guys, se yon aplikasyon menm jan avèk KineMaster li ye. Depi w ap ekspòte videyo sou li, pinga w ouvri lòt aplikasyon, pinga w fèmen, n ap wè la, li make don't close screen or open another app. Sa vle di pinga nou fèmen ekran telefòn lan, pinga nou ouvri yon lòt aplikasyon. Depi nou fè sa, ekspòtasyon an l ap kanpe, ok, li p ap ekspòte ankò. Depi w ouvri yon lòt aplikasyon, dimwens ou fèmen ekran telefòn nan, ekspòtasyon ap tou stop, li p ap kontinye, ok. Se tanzantan pa semèn ou pou l pa etèn, epi pa ouvri lòt aplikasyon pou jiskaske li fini. Gen moun ki konn ap di m KineMaster ba yo ti pwoblèm, yo pa janm ka ekspòte. Se konsa, lè w ap ekspòte yon videyo sou KineMaster, ou sipoze mete telefòn ou sou mòd avyon anvan pou pa resevwa ni mesaj, ni apèl, anyen, anyen, pou pa entèwonp e nan moman ekspòtasyon, pou pa bay pyès ti pwoblèm. Konsa videyo ap kapab ekspòte san difikilte, san ke ou p ap gen anyen k ap entèwonp ou, ok. Nòmalman, pandan n ap pale a, videyo a tou fin load, sa se yon ti piblisite. N ap fèmen l. Nou fèmen l. La ou gen aksè pou swa ouvri videyo a pou li l, ou dimwens ou fè close. N ap ou, bon. Ok. Nou fè close, nou pa bezwen ouvri l. Answit, kote k make Made with PixelFlow a, nou pral montre w kijan pou retire l sou KineMaster. Apre sa, ou kapab al kote k make Reo. Tout sa yo se lòt stil intro ki genyen ke ou kapab bezwen. E ou pa ka pa use sa yo, ok. Tankou sa, si nou fè edit. Epi lè fini nou pral fè yon kolaj avèk yo sou KineMaster. Trè senp, trè fasil, san difikilte. Pa bliye si w renmen videyo sa, li kapab itil yon lòt moun tou. Fin like l, kite yon kòmantè epi pataje l avèk lòt moun silvouplè. Nou gen yon lòt videyo intro n ap poste, kijan pou fè lòt stil intro, jan ke w konn wè li konn ap kòmanse sou chanèl nou an, n ap fè pou nou montre w kijan pou fè stil intro sa yo. Men toujou pataje videyo nou silvouplè. Menm ke se avèk 5 moun ou zanmi sou WhatsApp, pataje l avèk yo, ankouraje yo vin gade videyo a, konsa w ap ede nou plis nan travay la. Ok. Nou prale nan background lan anvan, nou p ap mete background nan sa. Ok. Ok, nou pral pran koulè vè pou lè nou rive sou KineMaster pou nou kapab gen aksè retire l. Ok. Nou pran vè, lè nou rive sou KineMaster pou nou kapab retire li. Epi nou fè export. Waw, non. Nou poko edite l, sorry. Nou pral kote make PixelFlow an. Ok. N ap ekri Android Lander. Ok, n ap mete welcome. N ap mete welcome to Android Lander. Subscribe, ok. Answit, nou fè export. Nou pran 720p. Ok, li fini. Kounya n ap fè retou, retou. Kounya nou pral ouvri KineMaster. Pa bliye link yo nan deskripsyon videyo a pou n al telechaje ni PixelFlow ni KineMaster. N ap ouvri. N ap ouvri yon pwojè epi nou pral chèche tou lè 2 videyo nou yo nou sot ekspòte sou PixelFlow. Yon premye, ok, yon dezyèm, ok. Nòmalman, lè nou rive la, pou watermark lan ki la, n ap senpman ale la konsa, nou tape dwèt nou sou videyo a epi n al la, nou fè yon ti agrandi l tou piti, epi nou kole yo de a ansanm. Nòmalman nou efase l, nou ti jan agrandi videyo a. Pou sa li menm, si nou di n ap duplicate li anba, nou siprime sa epi n al chèche yon videyo. N al chèche yon videyo. Ann di nou pran videyo sa. Nòmalman, lè l ap kòmanse, ok. Lè nou rive la, si nou bezwen pou sa li menm li parèt sou videyo a, nou kapab fè yon ti agrandi l plis. Epi n ale nan chroma key, nou retire koulè vè lan. Nou retire koulè vè lan, answit tout bagay ok. Ann eseye play videyo a. Sa pran twòp tan, ou kapab koupe ladan li. Nou koupe nan sa. Epi la n kapab chèche yon efè pou nou mete. Ok, se trè senp. Pa bliye pataje videyo a avèk zanmi w. Pataje l avèk 5 moun pou minimòm 5 moun pou kapab ede nou genyen plis silvouplè. Se sèlman konsa w kapab ankouraje nou nan travay la. Answit, nou gen pou nou moutre w kijan w kapab fè lòt stil intro nou toujou itilize nan videyo nou yo, youn apre lòt. Ok, se la videyo a pran fen, nou te vini pou nou te moutre w kijan w kapab fè yon intro pou chanèl YouTube ou. E nou te moutre w tou kijan w kapab itilize l, kijan w kapab mete li nan yon videyo. Se trè senp, se te trè fasil. Al eseye fè l, epi vin itilize espas kòmantè yo pou di nou ki difikilte ou te jwenn, oudiwens ki jan de videyo ou ta anvi nou poste pou ou toujou. Nou espere w nan yon pwochen videyo kote ke nou pral montre w fè plis bagay toujou. Tchao!